28èm odyo, Fwaye Kretyen. Se avèk anpil kè kontan nou rejwenn ou pou vin prezante w bèl pwogram sa ki se Fwaye Kretyen. N ap pale de yon bèl tèm ki gen pou tit Men 6 rezon ki fè yon jèn fi pa ta dwe pèdi vijinite li avan li marye. Nan nimewo avan an, nou te pale de 3 premye rezon yo. Premye rezon an se te di vijinite yon fi se trezò li. Dezyèm rezon an se te premye fwa fi a fè sèks la, l ap gen anpil doulè. Twazyèm rezon an, bay vijinite w a yon gason aprè maryaj se yon garanti pou reyisit maryaj ou. Jodi a, n ap kontinye ak 3 lòt rezon yo, si w te lwen, vini pi pre. Katriyèm rezon an, regretman yo vini aprè aksyon an. Se aprè ou fin bay vijinite, w ap poze tèt ou kesyon sa yo m pral di la yo. Èske l ap marye avè m? Poukisa mwen pa t tann toujou? Kisa ki fè m pa t ka tann la mezanmi? Sepandan, li kapab two ta pou tout refleksyon sa yo. Paske ou deja bay trezò a. Lanmou dwòl pafwa wi mezanmi. Hum. Lè jèn fi a fin bay vijinite a mennaj li oubyen a fiyanse li, li toujou gen tandans pou li kole sou li plis ke avan. Se la a wi, ou ka tou deraye a etanke yon jèn kretyèn. Se kounye a ou pral egzije l marye avè w. Men, ban m poze yon ti kesyon. Kite kòmantè pou mwen anba videyo oubyen anba odyo sa a. Èske yon jèn fi ka ap egzije yon gason marye avè l? Reflechi avan w aji, pou w pa koupe relasyon ak Bondye e ak fiyanse ou. Senkyèm rezon, ou sanlè ansent avan w marye. Hum. Paske li pi fasil pou w ansent lè ou jèn. Se konsa, sè m, li fasil pou tonbe ansent nan premye relasyon seksyèl sa a. Egzanp yo anpil, si nou ta pran ba w kèk egzanp. E lè ou tonbe ansent, jenòm sa a ka derefize pran responsablite li. Paske se pa pitit li te bezwen, se plezi li t ap chèche. E mwen ka asire w sa. Pa gen bagay ki pi di pou yon fi ke lè yon papa pa vle asire responsablite li. Konsekans yo, psikolojikman palan, kapab trè di e destriktif. Avèk tout bèl rèv ou yo. Li detwi tout bèl rèv ou te genyen yo. W ap gen anpil mal pou w simonte sitiyasyon sa yo. Sizyèm rezon an vini sou yon fòm kesyon. Poukisa li pi bèl pou w tann aprè maryaj pou w pèdi vijinite w? M ap reponn pa yon lòt kesyon. Poukisa majorite gason, pou m pa di tout, ap chèche yon fi ki vyèj? Se paske li tèlman bèl e tèlman gou. Li tèlman bon pou w ofri trezò sa a ak moun ou pral pase rès tan ou an. Se pi bèl kado ou te kapab ofri mesye marye w. N ap fini pou nou di w tann maryaj. Li benefik ni pou gason an, ni pou fi a. Gason sa a ou pral pran pou ou pase rès tan w lan, li pral pran tan li pou li fè w dekouvri kisa yon relasyon seksyèl ye. E nou pral aprann ansanm. Bòn vi a de. Se te frè w Josué Aristil ki swete w al viv sa ou tande yo. Imel nou se Ministè Ozana Inter 88 a commercial gmail pwen kòm. An atandan nou rejwenn ankò, nou swete pou Bondye beni w, ou menm ki pral like, kòmante, pataje odyo ak videyo sa. Pa bliye silvouplè abòne ak chèn YouTube Ministè Ozana Entènasyonal la pou w pa rate pwochen videyo a. A trè byento.